M ap salye nou tout, e tout zanmi nou yo. E jodi an m vle di nou yon bagay ki trè enpòtan, kote ke n ap viv yon sitiyasyon, nou wè toupatou nan mond lan, anpil moun ap goumen nan sans ke y ap goumen kont sa k rele rasism. Rasism lan, mwen menm mwen gen yon pozisyon anvè l kote ke li nòmal pou ke nou batay pou rasism. Nou genyen pi gran lidè de tou lè tan ki t ap batay kont rasism, ki se Martin Luther King, yon nwa ameriken. Men nou menm Ayisyen, nou fè rasis menm avèk pwòp tèt pa nou, nou fè rasis avèk pwòp san nou. Epi nou prè pou nou kritike moun ki rasis? Kòman w ta vle yon moun ki di l ap goumen kont rasis, etanke Ayisyen sitou, si l ap travay yon kote l pa ta renmen Ayisyen parèy li travay la? Si yo mete l chèf nan yon travay, li prè pou l matirize tout Ayisyen parèy li yo. Li prè pou l bay manti sou yo, li prè pou l fè revoke yo, li prè pou l fè tout lòt bagay ki pa bon. Men èske sa se pa rasis li ye? Ou gen pwòp san ou pa vle wè l, alòske lòt nasyon yo ou ba yo valè, lòt nasyon yo ou kòmsi parèt mete w timoun devan yo. Men kon se nasyon pa w la, kon se moun pa w ki vin mande travay la, ou gentan pa byen, ou gentan boulvèse. Non. Sa se yon pwoblèm kè ke l ye. Sa di nou gen pwoblèm nan tout sans. Fò nou chèche chanje atitid sa yo, fò nou chèche chanje tanperaman sa yo, pandan n ap plenyen pou n di blan rasis, anvan ti krik ti krak, blan fè yon vye reyaksyon, nou kondane l. Men e nou menm k ap aji avèk pwòp nasyon pa nou? Pwòp dirijan nou ap peze nou. Pwòp moun ki di yo se boujwa nan tèt peyi nou, y ap peze nou, y ap fè milyon, y ap fè tout sa yo vle. Ann pran egzanp yon boujwa. Moun k ap travay kay boujwa yo, gen yon seri de opòtinite yo pa genyen. Yo pa ka monte sou menm, nan menm machin pou yo chita nan devan. Alòske blan an pa gen konplèks sa a lakay li. Nèg la si l boujwa, li met yon moun k ap fèmen baryè pou li devan machin li, se pi gwo bagay ke l ta ka fè. Sa se rasism. Se vre nan nasyon nou, nou plen moun ki gen vye ide mal. Moun nan pè pou moun ki pwòch li yo pa konprann ke l gen twòp kòb pou yo pa tiye l. Sètadi tanperaman nou dwòl depi anba rive jis anlè. Donk si gon rasis, si gon nasyon k rasis, mwen menm m jije Ayisyen rasis anpil malgre nou ka di wi nou se koulè sesi koulè selo bon gen moun ki pa fyè de koulè yo. Èske w pa rasis avèk pwòp tèt pa w? Donk fò nou kòmanse poze pwoblèm sa yo avan nou wè blan, avan nou wè etranje, avan nou di a tèl peyi pa vle wè moun, se dominiken pa vle wè moun, chilyen pa vle wè moun, brezilyen pa vle wè moun, ameriken pa vle wè moun, hein, alman an rasis, men e ayisyen ki rasis avèk pwòp nasyon pa l, pwòp san l, pwòp fanmi l, pwòp kouzen l yo? Mezanmi, ann reflechi. Sa a m konnen m di l, se verite m pale, e pa tout moun k ap renmen l. Men s on verite, se nou ki rasis avèk pwòp tèt pa nou. Ann wè kòman nou ka chanje sistèm nan, chanje vi nou. Mwen menm, si tandans sa nan mwen, m preche tèt mwen pou ke m pa kontinye l konsa paske l pa bon. E m di dezòmè, fòk tout ti santiman rasis ki nan mwen fò yo ale. M aprann renmen pwochen m, renmen konpatriyòt mwen yo. Mèsi.